Frè m ak sè m yo, chak 25 desanm, nou jwenn tout kretyen ki nan mond lan pou nou selebre Nowèl. Ebyen, Nowèl sa a, nou fokis sou li a yon ti bebe ki fèt nan peyi Jide, sitou nan vil Jide, kote ki te vrèman pa vo anyen devan gwo pwisans okipasyon womèn yo te genyen an. Ebyen, nou rekonèt atravè nesans sa a, se tout istwa limanite ki vin genyen yon lòt sans, epi ki genyen yon lòt siyifikasyon a lavi nou. Andepi de aparans piti kote nan ti vil Bètleyèm sa a, Pitit Bondye te fèt la atravè Lavyèj Mari, ebyen nou kapab di se kado sa a Bondye li menm li te rezève pou monn sa a. Li ba nou Pitit li a ke ki vin ban nou lavi. E se sa k fè Sen Jan nan premye lèt li ekri, li di konsa, vrèman lavi a te nan Bondye, epi li vin fè nou jwenn lavi atravè Pitit li a. Se konsa nou kapab di Bondye chwazi pou l ban nou lavi etènèl, e se pa yon fason vag oubyen yon fason nou kapab di ki pa gen sans, men li chwazi reyalite nou menm kòm moun pou l fè Pitit li a vin fèt. Se sa nou rele enkanasyon, kote Jan ankò nan lèt li ekri a, pou l ap di nou konsa, pa mwen te pwoklame. Ebyen, sa m te pwoklame a, mwen te viv li, mwen te tande l, mwen wè l ak pwòp je mwen, e ke mwen ape touche l avèk men m, mwen pale pawòl de lavi a, ebyen, se sa ki vin vizib nan mitan nou, li vin fè nou temwen reyalite sa a. Wi, frè m ak sè m yo, Nowèl se yon kado nou resevwa, lepli souvan nou selebre l chak ane. Ebyen, nou kapab di Krismas la, mwen vle kenbe mo anglè a paske l trè enpòtan pou nou kapab kontinye selebre Krismas la chak, nou kapab di chak dimanch, oubyen chak jou. Ebyen, nou selebre l chak ane, se vre. Men an reyalite, Bondye ban nou lavi atravè Lekaristi a, kote pawòl Bondye a ki vin tounen moun nan, li ban nou l pou nou kontinye viv li chak jou nan selebrasyon Lekaristi, ke lè nou resevwa kò ak san Jezikri, nou vin fè yonn avèk li. Epi se sa k fè legliz la kontinye a gade jenewozite sa a pou l ofri nou lamès la, pa sèlman yon fwa pa ane lè nou selebre Nowèl, men se chak dimanch oubyen chak jou pou nou vin selebre Lekaristi sa a. Ebyen, Krismas la, nou rele l se lamès de Jezikri. Se Jezikri ki vin ban nou kò li, ki vin ban nou san li, pou nou menm nou gen lavi. Ebyen, reyalite konsènan Nowèl la, nou kapab di se Bondye li menm ki vin fè yonn nan mitan nou, ki vin mete prezans li nan mitan nou. Se yon bèl bagay lè n ap selebre Nowèl, lè nou gade ti bebe a ki nan krèch la. Lè nou gade limyè sa yo, lè nou gade tou kòman depi 2000 an li te vini, evènman sa te pase, men li vin tounen yon reyalite ankò nan lavi nou chak jou, frè m ak sè m yo. E se sa k fè, pandan n ap selebre Nowèl ane sa a, annou ouvri kè nou pou nou akeyi Jezi ki vin fè l moun e ki ban nou kò li pou nou manje. E se pa pou nou manje i sèlman lè gen fèt Nowèl, men se chak dimanch oubyen chak jou pou nou vin resevwa Jezikri ki vin fè yonn nan mitan nou. Mwen swete pou nou kapab viv lespri Nowèl sa a avèk kè kontan Jezi li menm li te vin pote ban nou an. Li te vin pote lapè, li te vin pote pou nou kapab konnen Bondye vin nan mitan nou kounye a. Bondye vin mete l vizib nan mitan nou. Se sa nou rele Emmanuel, Bondye avèk nou. Mwen swete nou tout pou nou pase yon jwaye Nowèl e yon bòn e erez ane 2019.